Nous, vous autres là ici, vous le savez mieux que nous. Wout nasyonal nimewo 2 a ki relye Pòtoprens avèk le sud du pays, li te bloke dans le temps au niveau de Gressier, te gen yon mi yo te mete. Mi sa gen 3 semèn aprè tout operasyon lapolis vin fè yo pa kapab kenbe, yo menm ankò kraze mi. Kilè w sot fè DCPA, kilè w sot fè rekonesans? A 4 jou de sela. Mi an plat atè. Wi. Men sepandan, èske se gang k ap touche lè moun y ap pase oubyen se dòt antite, sa se sa pou n chache. Men nou gen ekip ki sou pwen yo. Wout nasyonal nimewo 1 sou plizyè pwen ke l bouche yo, lè w ap pran Kwaperis, w ap pran Bèsi, w ap pran lòt kote Pon Sonde, machin pase. Machin pase la, men y ap peye tòl, y ap peye pasaj. Paske chak tan nou rive, nèg yo pa ka kanpe, yo kouri. E tankou m ap di ou, n ap travay sou kesyon resous imèn yo, pou nou kapab bouche tout tou vid yo, pou lè nou fè yon aksyon efikas e efisyan. W ap wè ke vire tounen, blende ap boule, genyen teritwa k ap pèdi, vire tounen, se anmwe, polisye, tout sa m ap di yo la, yo pa enkoni pou nou, yo pa etranje pou nou. Se konsa sa t ap woule jiskaske laprès te konn ap poze kesyon, kilè sa pral kanpe? Kijan lapolis pral fè pou l jere sitiyasyon? Men mesye, kòm je vous l'ai dit, nan domèn operasyon, m pa pral two pwofon avèk li, ke petèt si gen de kesyon m ap reponn, men m toujou envite laprès vin verifye de pa li menm. M toujou mande laprès fè wout la avèk nou, pou se pa nou k ap di l, men se laprès ki wè ak je l avanse yo. M pa pral plenyen ke gen de bagay ki pa difize, paske je n'ai pas la politique de votre politique, messieurs. Men, je dois vous le dire, m pa kab di ke nou pa fè sa n ta dwe fè a tan. Li gen dwa pran yon tan anvan n sòti l, sa pral depann de kisa n gen nan men nou e kijan n ap monitore enfòmasyon yo. Men, jiska minit n ap pale a, laprès ayisyèn, chapo. N ap fè travay nou. Menm jan tou, nou menm nan lapolis la, pou chak grenn polisye k ap angaje sou teren, chak kòmandan ki pran responsabilite yo pou pèmèt ke polisye a gen twouve l nan eta, nan imè e nan imou pou l angaje l kòmsadwa sou le teren, chapo. Pou nou te kapab kontwole sa k gen la a, te gon pwoblèm resous imèn. Genyen toujou, men n ap travay daraachepye sou li. Avèk les partenaires internationaux, nou vin avèk prensip pou n ranfòse lapolis la pa rapò a yon fyèv ki t ap manje lapolis la, ki se te kesyon Biden. Anpil nan manm ki aktif nan lapolis la te kite peyi a, swa se yon fanmi ki voye chèche l, paske ensekirite a te tèlman kriyan ke polisye yo pa te pwanye, ke anpil nan nou ki te vle rete men presyon familyal fè yo kite, nou te sipoze ranfòse ekip. Nan goumen k genyen lè nou fèk antre a, selon tout statistik, popilasyon ayisyèn nan te dan lòd de 11 milyon 800 mil abitan k ap viv sur le terroir. E yo kapab gade omwen prè de 4 milyon k ap viv sur lentènasyonal, sa yo rele dyaspora. Pa rapò a manm pèsonèl polisye aktif ke nou genyen k ap goumen fas a sitiyasyon an, anben, li te trè difisil pou te kapab genyen yon grenn polisye pou 1000 abitan. Lapolis pa t gen kapasite sa, yon grenn polisye pou 1000 abitan. E tout sa nou wè k ap fèt la, se yon ti ekip restren. Dans un premier temps, lapolis pa t gen dwa pou l te pote gwo zam manch long. Donk, tout sa k ap fèt la, fòmasyon pa t akouple l a sitiyasyon k ap evolye a. Donk, fò n te gen yon tan pou n te ranje sa. Donk, se moman sa a ke ekip sa a te pran pou l te kapab mete ekip ke l pral mete inite dentèvansyon yo an kondisyon pou lapolis kapab reponn a sitiyasyon. E ki se nouvo veyikil ki pou transpòte polisye nou ki pral entèveni pou yo mete yo pli prè teyat doperasyon yo, pou yo menm konsolide pozisyon pou yo avanse. Materyèl de repons ke nou gen nan men yo, tèlke pistolè, fizi, eksetera, ankò lè desizyon etatik ki dèyè li, ki mete kòb pou sa anndan bidjè a, e ki pran de desizyon pou antre nan kontak avèk lentènasyonal pou pèmèt ke Ayiti kapab dote l de parèy ekipman. E, men tou sa pa fèt san staff k ap deside anndan eta majò la, ki chita, ki di, vi sitiyasyon an, mwen m te fòme nan tèl kote, m t al nan tèl lekòl, men kisa k ap apwopriye, epi ansanm, nou konvèje ide yo vè yon sèl pwen, ki vin ba yon sèl objektif, ke Leta reprann kontwòl teritwa Ayiti e ke Ayiti li menm retounen nan ekilib nòmal li pou pèmèt ke Ayisyen, Ayisyèn, timoun kou granmoun evolye an tout kyetid sou 27 700 kilomèt kare. Gen plizyè lòt apwòch ke n ta dwe evoke la a nan domèn kriminalite, dcpj k ap travay darachpye tout kote pou l gade kòman li kapab avanse avèk kesyon an. Youn nan bagay ke l fè kòm avanse ki trè louwab bò dcpj, se limite rantre sou Pòtoprens yon pil eleman ki te konn ap vini pou yo vin dèyè kazye jidisyè, vin fè anprent, vin kanpe la, fè nenpòt 3, 4, 5 jou, 2, 3 semèn, epi lè l rive nan yon tan, yo pa gen kòb pou y ale, yo tou ret la. Se sa k vin ba ou gang ke nou genyen la, ke n ap goumen avèk yo chak jou, piske nan afwontman ak lapolis, anpil ladan yo tonbe. Malerezman, se konsa sa ye. Men w ap rann ou kont, si gen 20 k tonbe jodi a, gen 100 k prè demen. Anpil moun ap mande kote yo sòti. Enben, se de moun sa yo, lè yo rive nan Pòtoprens, ki pa gen kapasite pou retounen lakay yo, ki oblije rete sou plas, swa se yon zanmi k pran yo, oubyen se nan yon galri yo t ap dòmi, oubyen nan lari, eksetera, yo pran yo, yo voye al fè yon ti travay nan gang nan. Lè yo rive nan gang nan, nèg sa yo, yo inisye jounen travay yo 150 goud pa jou pou yo manje jounalyèman. Epi de la kounye a la yo pral mande pou yo fè plis eksè, pou yo ka pran grad, pran nivo anndan gang. Ki vin ba w sa w wè l ap ba ou a la, ki fè lè w wè nèg la rive yon kote li pa gen pitye pou okenn moun, paske li nan yon estrateji de survie, fò l bay tout sa ke l ka bay pou li ret an vi. Paske lè l rive tou, si pou travay l ale a, li pa fèt, genyen apwòch disiplinè la tou wi, se ke nou menm n ap apresye. Nèg yo mare nan poto, y ap bat yo. Genyen se sou do pye yo y ap tire. Genyen tou pou rezon kèlkonk yo just, m pa ka di se egzekisyon, piske m pa ka konn ki tèm ki dèyè li, yo di moun sa pa dwe egziste ankò. Donk fò n konprann kote sa prale. E tou sa sou do yon sèl antite, Sekirite Nasyonal. Anndan antite a w ap jwenn de regwoupman ki se lapolis, FADH, e task force la ki se yon ekstansyon de lapolis e de FADH, avèk GSF. Bon, GSF la pou le moman se kontenjan kenyan ke nou gen la. Epi lèzotorite etabli, lèzotorite sivil.